E jodi a nou menm o nivo JIDA, ki se yon òganizasyon popilè ki fè pati mouvman 29 mas, ki di, ki mete pye yo atè a, ki di Ariel Henry gen 24 mwa anndan peyi a. 24 mwa sa a, se 24 mwa dechèk pou peyi a. 24 mwa sa a, se 24 mwa kidnapin nan ogmante, se 24 mwa ensekirite a ogmante, se 24 mwa masak yo ogmante anndan katye popilè yo. Men jodi a, nou vin la pou n di pèp ayisyen an, nou pa kapab ankò, malgre gaz la desann sou echèl entènasyonal, ki te vann a 170 dola, nou te jwenn yon bann politisyen vòlè, gang, kidnapè, kriminèl, tankou Nenel Cassy, tankou Ricard Pierre, tankou André Michel, tankou Marjory Michel, tankou Tolbert Alexis, tankou Rosemila Petit Frère, t ap di gen plis ke nesesite pou gaz la moute ann Ayiti. Men jodi a, gaz la desann a 60 dola sou echèl entènasyonal. Pa gen youn nan vòlè sa yo ki janm leve yon ti dwèt yo ki di fòk yo desann gaz la sou mache nasyonal. Se sa fè nou menm, o nivo JIDA, ki fè pati mouvman 29 mas, nou pran lari a pou n di peyi a, ann leve kanpe, ann fon sèl pou n di Ariel Henry nou bouke e Ariel Henry kontra l fini anndan peyi a. Dayè, tranzisyon pa janm dire plis ke 2 lane anndan peyi a. W ap wè Ariel Henry tout gwo konplo l fè anndan peyi a, se gade kòman li ka kenbe peyi a an otaj. Men nou menm o nivo JIDA, nou di pèp la, an nou batay, ann met pye n atè, paske gen anpil nèg ki t ap di nou Jovenel Moïse t ap fè deriv, t ap fè masak. Men jodi a yo nan bèch boujwa yo, nou pa tande yo, pa tande nèg sa yo k al chache manje. Nou menm an swa, pwoblèm nan se pou nou l rete antanke pèp. Se nou menm pou ki batay pou n chanje peyi a. E si n pa batay pou peyi a chanje, m ba w garanti, nou tout anndan peyi a nèt ap fin mouri. Se zafè nou mete pye nou atè 20 jiyè a pou n di kominote entènasyonal, koupyon an, kominote entènasyonal restavèk la k ap dirije pa Ariel Henry, k ap sponsorize Ariel Henry, pou n di kominote entènasyonal sa, Ariel Henry gen 22 lane la, 22 lane sa, 22 mwa, 24 mwa sa, se 24 mwa dechèk pou peyi Dayiti. Se sa fè nou vin la jodi a pou n di kontra Ariel fini. Pa gen pèsonn moun sou latè ki ka renouvle kontra Ariel Henry. E kèlkeswa peyi dan lemonn ki ta envite Ariel Henry vin chita avè l, se moun sa yo ki te konplote nan masakre peyi a, moun sa yo te konplote nan vyole pitit nou, moun sa yo te konplote nan kraze peyi a, moun sa yo te konplote nan trennen peyi a la. Se sa fè n ap di peyi a, nou pa kapab ankò, e n ap di kèlkeswa moun ki fè bay ensekirite avèk fòs entènasyonal la, nou menm nou pa nan fòs entènasyonal, se bay lapolis la lajan pou lapolis la ka gen mwayen pou lapolis la ka bay peyi a sekirite, paske lapolis la kapab. Mèsi bokou. E Filtè Frè ki kòdonatè nasyonal.